Vin cheri, kote w? Oh, nou la bon. Kòman w la cheri? M pa pi mal e ou menm? Ah, ou konnen, nou la chita non cheri. Sa w regle menm? Ah, ou konnen n ap gade sann pran. Aprè yo te rele m, e tan m pa t gen afè m pa t ka wè. Bon, m di w m ap vin la avan yè. M di w m nan wout m pral deplase, ou wè m pa vini. Ou pa chache kote m ye? Cheri ou menm, ou konnen, e tan ou pa bay li tan. Sa w te gen menm? E sèl mwen k pou vin lakay ou, si m pa t vin lakay ou, sa pa t ap rive. Sa w gen menm? M te kwè avan yè lè m ap vin la. Kounye a la menm, m ta pral, m te gon kòb, m t ap tou pase al depoze l nan bank lan. M te kwè vòlè pran kòb la nan. Lame, nèg lame. Apa patnè a pa janm ko rive. Men mwen wi patwon. Oh! A k ap fèt la menm? Poze. Monchè, m t ap chèche w bagay sa yo, ou konprann mwen? M t ap mande pou ou. Se vre patwon. Monchè, se jis yon misyon tou piti. Ou konprann mwen? Yeah. Bon. Te nan yon ti pwoblèm ansanm avèk yon seri de ti vakabon bagay, yon jilbris yo, ou konprann mwen? Ok patwon. Nèg yo jis gon lanbisyon pou yon ti bisiklèt. E gen, epi m tande nèg y ap chèche m tout kote bagay sa. Se sa k fè m te rele w la, m jis, m pral met bagay nan men w, ou konprann mwen? Ah ok patwon. Nenpòt sa w tande k ap pale tenten de mwen menm, kraze l, brize. Ou konprann? Epi, konn bagay yo, bòs. Fè atansyon menm. Fè atansyon. Patwon sa twò byen bon hein. E bon, ou konn nou pa sèvi ak kokorat monchè. Orijinal. Ok. Men pa gen pwoblèm non, men n ap pale men. Enben patwon, n ap pale. Dan di w. Yeah. Rele m nan. Wi, yon mesye ki sou yon bekàn. Oh oh! Konbyen kòb konsa menm? 50 000 goud. Oh! 50 000 peso kite yo pran, yo pran nan men w? Tout pyès mwen ladan l, paspò m, tout bagay ladan l. Oh! Ou maraj ou malaswèt. Sa w pral fè menm? Sa m konnen, m pral gad nan raje a pou m wè si yo pa t voye l nan raje a. Pwoteje w fòs! Yeah, yeah. Yeah. Fò m fè yon mache cha. Eagle Double G. It's the motherfucking Eagle Double G. Pyès mwen ladan l, menm pyès yo m ta jwenn, pase lè vòlè a wè m li te sou yon bekàn, kounye a m kouri pran l m voye l nan raje, men m pa konn si l te jwenn li avèk se. Yo menm menm wi. Ey, kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Ou konnen m te gen yon chèn lò. A te yon chèn lò m genyen, men se lè m te konpli ane mesye m avè l la te pote l pou mwen. Oh, chèn lò tou? Ata chèn nan pèdi, kounye a m prale m pral gad nan raje a pou m wè si mesye a pa t lage l nan raje a. Pwoblèm. Bon, ou t ap pale avè m byen pwòp, kon m di w sa m wè. Anben, oh, lè m di w tèt chaje pa anyen, tèt chaje, ou pa konn lè tèt chaje gen anpil pwoblèm ladan, tèt chaje, anben, sa k rele tèt chaje wi. Anben, e sèl sa w ka di m, m wè figi w mare kon m di w sa. Oh, non, figi m pa mare, poukisa figi m mare a? Non, figi m pa mare. Se sa m wè figi w mare. Ou konnen. Non, figi m pa mare, cheri. Gen zanmi dèfwa, yo konn gen lanbisyon pou sa yon moun gen. Oh, pou sa w gen pou m ta gen lanbisyon. An m vin la m ap pale avè w, depi dat m vin avè w, Mondrina, monchè, w ap kite sa pou lòt moun. Kon m pale afè de kòb la, m wè w fache. Oh! Ata yon bisiklèt, m wè vòlè a te sou li. Kounye a m tèlman sezi, lè l al dèbous la, m pran bisiklèt la pou m pa pèdi nèf, m pran bisiklèt la m ale. Ah, ah, li pran bous la, ou pran bisiklèt la. M pran bisiklèt la, men m lage bisiklèt la yon kote a. Ah, bon. Sa k te rete a? Yo, yo, ti bout tonton, wey, vin pale w! Ale gade si ou ta jwenn kote yo lage bous la, ata pyès la yo ta jwenn, petèt sa ki pi enpòtan. Ah, mwen p ap ka al avè l? Non, m p ap ka al avè w. Yon lòt. Non, m p ap ka al avè w. Petèt m gen anpil bagay m pral fè. Ben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ann ale non, cheri. Yon lòt fwa. Ok, n a wè. Oh, gen gwo 50 000 goud chèn lò. E dan pou yo te pran. Bòbòt pou yo te pran. Shit, man, nèg yo ban m katouch tout bon wi, men. Shit. M pran bal, man. Si m jwenn nèg sa yo, fò m tire yo kanmenm. Bon, si tout fwa m soti la, nèg yo vin kwaze avè m la, nan wout la poukò m. Yo p ap gen kontwòl mwen poutèt se lè m gen ti bous la nan men m. Bondye fè m te jete ti bous la, ou konprann? M te jete ti bous la, e lè, si m te gen ti bous la nan men m, yo te kapab konnen se mwen menm. Epi tou sa k avè m yo tou p ap kite yo wè m. Mwen m se yon nèg, Konn mistik la, yon bagay ki itil wi li ye. Lè vin gade. Bon mwen. Kote m ta fè la? Isit o isit? Non. Li gon ide di mwen, e isit pou m fè. Bon m fè isit pito. Ou wè m pa kenbe zam sa la men sa menm nan. Kote li fè la? Kote li fè la? Kote ki kote ou fè la menm? Shit! Pa misye non menm. Ok. Shit. Yo menn, pandan n ap chache nèg yo, m panse yon bagay wi menn. Jilbis yo fè bagay yo mal menn. Ou pa ka ret nan yon zòn pou vòlò nan menm zòn ou rete a menn. Non, nèg yo fè bagay yo mal menn. Men, sa fè mal menn, fò nou chache misye menn. Asige chache yo. An nou fè bò isit pou nou wè si. Ou bezwen pran nan lajan pou ka di se pa apre patwon an se mwen k pran l? Ah, li pa janm anyen. Yo, yo, mesye, sa k pase nou la, mesye? Men misye menn, yo bay bal menn. Yo bay misye bal. Oh. Yo bay misye bal, m pral avè l pou m mennen l lopital wi. A bon malpwòpte yo menn. Kòman w fè kite nèg yo ba w katouch la adan? E pa fòt mwen patwon, e pa fòt mwen. Bal la non. Yo menn, ou malpwòpte yo menn. E pa fòt mwen patwon, e pase pandan m kanpe lòt bò a, e m jwenn yon patnè menn, m pa jwenn non misye, li ban m bal wi patwon. Ou konn sa m pral fè pou w la menn? Poutèt ou malpwòpte yo, m pral mete sèl epi vye lach bagay m pral kraze menn. Patwon, l pa ka mache byen non patwon. Ey, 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 gen pou la ou patwon. Talè, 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 talè. Konbyen la patwon? Talè, la patwon. Nèg yo, nèg yo, nèg yo, mesye. Nèg yo la, nèg yo la. Leve, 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 leve. Nèg yo brile, leve, leve. Mesye, mesye, kouri, kouri, mesye! Kouri, kouri! Kouri, mesye, kouri!